Sa k ap fèt guys, sa k ap fèt, nou konnen li deja, se TV Masala. Nou byenvini ankò sou platfòm nan pou yon lòt ti videyo. M di nou sa, chak sa m ap fè kounye an, m ap dokimante l pou nou. Madanm nan sot fè ti ze pou mwen. Nou te wè nan videyo m sot poste a, madanm nan te fè ti ze pou mwen nan estidyo a. Li tou vin la a tou. Chita la, wè, l ap pran ti ze li tou. Chita la, ti tèt mare, ti fanm byen jòn, byen wòz. Madanm nan pot fouchèt pou mwen, medam. Ann nou eseye, ann goute ze a non. Ann nou goute yon ti ze ki, ti jan parèt konbo, ki pa gen lèt kòmsi jan ameriken renmen fè ze a. Mwen, mwen renmen ketchup nan ze m. M pa konn pou tout moun. Mwen renmen lè ze a nan ti ketchup li. Guys. Li bon. Ti pen griye. Ti ze o pen griye. Mwen ki pa gen madanm yo. Nou konnen, nan medam nou ap manje la. Nèg ki pa gen madanm yo. Nou ta byen renmen yon ti bagay konsa n ap frape maten an la. Nan McDonald's mwen. Waw. Mwen, m pran tout ze m mete sou ketchup. E di Jimmy m pa gen tan m pèdi anyen. Ou vin strese m la. Ze a gen bon ti epis. Babe, gade prèske yon koka nan frijidè m. Gade, gade, oh, ou jwenn youn. Good job. Thank you, baby. Se konsa li ye, timoun. La, m gen frijidè m la. Ou wè frijidè sa? M t ap pentire, m sal li a penti. M ta pral jete li, m ta pral ba li nan. Madanm nan te fin mete l deyò pou m bay li nan fè kado l wi. M di a, se m bay li, te mete l nan estidyo a pito. Pou ta nan estidyo a la, ou bezwen bagay pou bwè. Ou pa oblije antre anndan. E m te gen rezon vrèman. Wi, mesye, piga bagay sa koupe. M te gen rezon m vre. Kounye an, li ka ban m plezi la. Babe, kenbe pou mwen pou m pran kiyè. M ta renmen moun yo enjoy. Sitou nèg ki pa gen madanm ki pou fè ti manje pou yo. Enjoy sa k ap fèt la. Gade yon fouchèt ze. Mesye. Nou konnen menm ki pa gen fanm yo. Fanm nou fè. An moutre nou. Wè, depi ze a jòn konsa, l byen kwit. Bon ti magi ladan. Non konba la, nan konba sa m ye la, ap pran sandwich pen. Konsa. Mwen, nou va di bouch mwen tankou mòt pa kite byen. Mwen di sa nou vle, manje, manje nèt. Ayisyen renmen di sa, tankou mòt pa kite byen. Ebe, mwen pa santi hand sanitizer. Non, non. Thank you. Mwen ze, kounye a m pral nan computer. Ooh. Thank you. Madanm nan ap frape la tou, ou wè l, ti bouch li tou piti. Ou wè, ti plat li tou piti li menm. Mwen fouchèt timoun ki nan mwen, wi. Yeah, every time I use. Wè, koze, mesye, madanm mwen pran fouchèt timoun, yo nan men. Yeah. Plat la piti. Nou wè zen? Gen dlo la tou, wi. Ok, bliye. Ok, guys, kounye a, ann tounen nan kontni an. Ann tounen nan, m di nou sa, rete sou paj lan, tout sa m ap fè, m pataje jounen m avè nou chak jou. Lè m al nan auction nan, lè nou nan biznis anba, tout sa n ap regle, w ap okouran, lè madanm nan frape. Kounye a, e nan studio a m ye la, nou pral rekòde yon videyo la. Lè m la, òdinèman, si m pa gen tan al nan barber, m pral fè yon videyo trè vit. M toujou gen tout afè m avè m. M gen tout akseswa m ki avè m la. M ap gad tèt mwen nan computer a. M ap montre nou yon bagay. Guys, e gason, e fò toujou kanpe an mòd. Se sa? Mwen gen nèg k ap di, oh, yon barbershop, te sou salon barbershop. Non, kote m ye la, m pral rekòde yon videyo. E, ou gen ti bab sa yo, yon ti bab rebèl yo, ka gentan koupe yo. Studio a e pou weekend nan. Ou wè miwa mwen, men kote m ap gade pou m fè. Gade kote m ap gade a pou m fè bab la. Ok, guys. Kase la kounye a. Kamera pa pran figi a twò lèd. Hein? M pa pral parèt twò lèd nan kamera. Toujou gen tout akseswa m. Look at me. Madame se, oh, barbershop, ou la nan barber. Ah, non, e pa le moman. Moman sa, e moman ou pral rekòde. Moman ou pral kreye kontni. M pa vrèman gen tan pou sa. Weekend nan m pral nan barbershop, m fè bèl tchas, m bagay, but now, fò toujou an mode surviving ou survivor, whatever jan w rele tèt ou a. Madanm nan ap bwè ti kafe li menm. Hey, w ap byen pase. Hey. Kout fil. Wi, wi, reponn. Bon. M pa tande sa w di a. Kounye a la, n ap gade tout mi sa la, dèyè m nan, green screen. Oh, oh, e pa kamera retire green screen nan tou. Pa di m kamera retire green screen nan. Oh, pa retire l, sa k retire green nan. Gen tout do m nan la e green, paske lè m ap rekòde la, tout la nèt se green screen nèt. Nou fè videyo timoun yo, konn ap danse la. A, B, C, D, E, F, G. Bon, guys, nou pral lage rekòd, nou pral kòmanse rekòd la. Nou pral fini vlog sa pou nou ka al rekòde. Te jis bezwen moutre nou pati 2. Lè madanm nan fin fè ze a, pote l pou mwen an. E li fè midi la, jounen an, nan ren jounen an. M pral al fin rekòde pou m al benyen. Prepare mwen pou m desann nan ofis lan, ba nan biznis lan, pou m al gade kèk bagay, fè kèk inventory, check inventory mwen, m gen de twa moun ki te rele m, kontakte m pou business matter tou, jodi an la, m poko pale avè yo. Telefòn mwen la plen notifikasyon, m poko tcheke yonn ladan yo, midi, oh, m full charge. So, ann nou al rekòde, ann al rekòde videyo a, epi pou nou kòmanse jounen an, pou nou poste nan YouTube. N ap poste nan tout de YouTube yo pou jounen an, n ap demare jounen an la, epi nan lòt pita lè n sòti, n ap fè yon vlog pou moutre kòman jounen an kontinye pou nou, kòman jounen an ap fini, kisa nou fè pandan jounen an. Ann gade la non, gade Ani, Ani ap depoze konpa. Epi n ap kite l, ey, ay, ay, manman. E atis fanm m renmen, Anie Alerte. Gen yon bagay m bwè maten pa bon mwen, se koka sa. Se yon bagay m twò renmen, but it is what it is, man. Sometimes, fatige, m pa dòmi yè swa, nou konnen m te travay, m vin la, epi m pran yon ti koka, men pa yon big deal. Antouka, ann nou gade nou la, bon, sa k ap fèt. Ann al nan vlog la, timoun. Ann nou fini vlog la pou n al nan recording nan. Pou n start videyo a la, pou n al gade sa k ap pase, pou fè pase opinyon nou. Jan m te di nou, nou pral pale de zile Okap. Pase zile Okap, pase se yon bon bagay, ann nou gade toujou. Se te antre pwogram nan, se te pati nan prestasyon an. Se te Annie sou stage la, fè koze. Videyo sa fè anpil buzz. Annie fè jès sa, sa se te yon lòt pwogram. Se pwogram Okap la li ki enterese m. E Okap la enterese m anpil. Oh, pati ki pi enpòtan nan Okap la, nou pa gade l, se antre Annie an. Lè Annie antre Okap, moun yo akeyi li, pot flè pou li, epi Annie tèlman kontan, li kriye, emosyon fè l kriye. Wè si m wè. Kote videyo sa? Annie rive Okap. M jwenn li, wi. M fini vlog la, pou m al chèche videyo sa. Oh, men mwen, Annie 007. Annie pete kriye nan Okap Ayisyen. Grenn bagay m bezwen la, timoun, m gon sòt de ti, gon AC, on eklimatizè yo fè ki pòtatif. M bezwen achte youn pou m enstale la. Pou m enstale l la, paske ou konnen pòt garaj la, e nan garaj la studio a ye. Lè chalè a kòmanse moute, fè chalè, m pral mete insulation nan pòt garaj la tou, m pral met bagay dèyè do l pou fè chalè a tonbe. But m bezwen ton AC. Se vre, nan ceiling nan, nan ceiling nan la, nou gen AC tou, wi. But li pa enough, it's not enough. Ou wè la, gen youn, gen lòt la ankò, gen lòt la, gen lòt devan pòt lan. Anplis, pòt garaj lan ki pa isolate lan, li koz ke menm si AC a ouvè, li pa vrèman bay yon gwo rezilta anndan la. Sa fè m bezwen isolate pòt la dabò, epi aprè, si li pa bay rezilta, lè fredi l fè frèt anpil, m ap fè sa. Gen yon lòt computer la, sa se pou biznis, bagay dropshipping mwen itilize l. E nou gen videyo pwojektè la tou. Pou lè m ap travay la, m konn ap gade bagay nan pwojektè sa, lè l ouvè, li ouvè sou mi an. Yo, m fè studio m byen konfi. Lè m lakay mwen, si m pa bezwen lari a, m p ap sòti. Ou wè, depi m la, m gentan antre. Mwen tande lari a cho, se pa pou mwen. Mwen moutre nou. Lè m la, epi pwojektè m limen la. E tout anlè a tou. Wè, gen pwojektè sa, pwojektè a li nan mi an. Kite l fin lode pou moutre w. Nou pa gen pwoblèm anyen. E wè m gentan lakay mwen. M antre lakay mwen la. Si lari a pa gen obligasyon, mwen menm m p ap sòti. M gen Netflix, m nan YouTube. M p ap pran lari a frè m. Sa k fè l ap difisil pou tande m nan trouble, nan drama, paske m pa pran lari, si m pa bezwen. Ann gade nou la, se YouTube la. Gran ekran, m ap rekòde yon videyo, pandan se tan m ap gade yon lòt bagay k ap pase, swa nan TikTok, oubyen yon lòt moun ki kreye, lòt kreyatè kreye bagay. Wè sa? Se lè m la, m chita la, m ap rekòde. Epi, m gen screen mwen la, anfas mwen. Dèfwa nou konn ap fè videyo tou mwen ak madanm mwen, n ap pale de yon bagay epi nou voye l nan screen nan. Lè nou chita la, n ap rekòde. E bagay sa sòti l tonbe la jezi. Chèz tchouri. Ya lè n chita n ap pale la, n ap pale de yon bagay, sijè kèlkonk nan screen nan la. Jan w ka gade a, nan screen nan. N ap gade, n ap pale de tout bagay. Pa egzanp la, si m vle gade youn nan show sa yo, men remote, remote pwojektè sa, m te achte l nan TikTok. M pa achte l non. Achte l pou monnen. Konprann? Si m vle gade yon bagay la, pandan m la, jis klike sou li. Pa egzanp, show sa, timoun Ayiti yo. Gade. Kou m etenn limyè a, l ap pi. E sistèm sa sèvi a bouton, sistèm garaj mwen an. Li gen app pou li, m ka ouvè garaj la la. Si m peze bouton sa la, l ap ouvè garaj la. Pa egzanp, si m just peze l, li ouvè garaj la. But nou p ap ouvè garaj la, timoun, paske nou bizi. Ann stope li, ann fèmen garaj la back. A yon klik, met nenpòt kote sou latè, m ouvè garaj la, m fèmen l. La m ap etenn limyè anndan. M etenn limyè garaj la. Ann nou gade. Sa vle di, timoun, lè m nan studio m la, m gen tout konfò m bezwen. Si m pa bezwen lari an, bagay sa yo klè, bagay madanm mwen, bagay Abdenwèl, tab sa e tab m travay. Mwen si m pa bezwen lari an, m pa sòti. M gen fire extinguisher la, anpil boutèy kleren tou. Sa se zouti m gen la, drill, lòt bagay, plak dilè a. Epi sa se studio m. E la m pwodui videyo yo. Lè m chita ap travay la, m ap gade ekran nou anfas nou. Konprann? Timoun yo konn vin la dèfwa, vin hang out tou. Se pa fasil yo vin la, yo toujou nan chanm yo oubyen anndan. E gade yon mouch k antre anndan pandan m ouvè garaj la. Èske w wè dezòd? Bon, m pa ka bwè sa ankò non timoun. Tande douch mouch la gentan poze ladann. Konn kote l sòti. Mete l deyò la, yon gwo konba l pral ye. E timoun, m pral fini vlog la, pou m al fè, pou m fini vlog la. Mwen etenn pwojektè sa, m pa pral chita gad bagay k ap distrè m. M bezwen rete fokis. M bezwen fokis la. Ann fokis nan videyo a. Ann fokis nan fè videyo sa. Fini, m pral fini vlog sa la, timoun. Jan m di nou an, ale nan deskripsyon videyo sa pou nou ka ale nan klas la. N ap wè yon link, link sa se Sten nan, l ap mennen nou dirèkteman nan klas ke n ap gen pou n fè pou n montre w kijan w ka kreye kontni pou fè kòb nan Facebook a YouTube, at least 3 a 4 mil dola chak mwa pou l ap ogmante sou kòb ou. Si w travay 500 dola pa semèn e ou gen yon Facebook a YouTube k ap ba w 500 a 800 dola chak mwa, se anplis de kòb ou travay la, m panse li fè pati de income ou. Ou ka konsidere kòm yon passive income, but l ap itil lè w ap peye bill la. Ann fè videyo a timoun, n ap wè nan lòt vlog. Pandan jounen an pou montre nou kòman jounen an ap fini. M ap mennen timoun lekòl, m ap sot chache timoun lekòl pou montre nou sa k ap fèt. Epi, peace out.